Kèt, man. Ya pou dat nèg la ba w randevou non, man. Menm gen plis ke nenpòt 30 epik minit m kanpe la ap tann nèg la, ou pa ka wè. Nèg sa yo menm toujou ba moun reta nan tout bagay menm. M pa konprann nèg sa yo menm non menm. Katye, katye. Ah monchè, yon move nèg ou ye menn. Sa k fèt? Ah, nou la menn. Sa k gen w ap plenyen? Ah, pou dat m kanpe la menm, gen plis ke 30 minit epik de m kanpe m ap tann ou wi frè m. Poze monchè, ou pa ka ap moute konsa, ti enkonvenyan k pase menn. Epi sa k fè m pi mal la baz, kòb m prete menn m vin la, m vin kote w la menn, paske m pran nenpòt 5 kous machin anvan m rive la baz. Kòman 5 kous machin ou pran? Wi monchè, epi kòb m prete ankò wi frè. Non, ou pase. Kòman m pase a? Ou pase. Di m non menn, kòman ou te di m bras yo tonbe, di m non kòman sa ye frè. Monchè, men kòman bagay yo ye. Yè swa, mwen rete konsa. Epi tou, yon nèg parèt devan m. Li di konsa, li vin avèk yon bib epi yon pil lajan baz. Li di konsa, sa w pito. Ou pran bib la? Kòman bib la? Talè ou menm bib la w t ap pran. Depi lontan m konnen w sòt. Wi, m t ap pran bib la. Non, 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 pa di sa. Ou pa konnen frè m, depi w rejte bib la, e Bondye w rejte. Kòman w rejte? Bib la m t ap pran. Wè, wè, men jis kote Bondye ye, wè. Men jis kote Bondye ye. Enben wi, Bondye anlè a, men Bondye nan bib la tou, frè m. Depi w rejte bib la, e Bondye w rejte. Kote w wè sa ekri? Depi w rejte bib la, e Bondye w rejte a. Ki kote w wè l ekri? Nan bib la l ekri. An m di w, yon kòb ki te prèske 100 milya de dola ameriken. Ay fout. Ou ta di m sa monchè, m pa t ap reyaji konsa. Ou ta di m sa monchè. E di m non, kòman sa, kòman n ap fè sa menm? Kote sa, kote kòb la menm? Monchè, kòb la, m te di misye m pito kòb la. Men l di l ap mete kòb la yon kote pou mwen, men m poko konn ki kote misye mete kòb la. Sa w ban m kenbe pou ou la? Non monchè, m poko konn ki kote misye mete. Sa vle di la, fò w ta ale. Demen si Dye vle, kounye a mwen m ap rele w nan telefòn m ap di w èske m jwenn kòb la. Kòman m ap fè, kòman m ap fè konnen? Non monchè, m di, m gentan di w m ap rele w. Sa vle di, pou m konn kot kòb la ye, aswè a fò m al dòmi pou m ka wè ki kote misye te mete kòb la. Sa w ban m kenbe la? Pa di m sa w di m nan se nan rèv ou te wè osinon yon bagay nan je klè? On rèv m te fè yè swa monchè, sa w ap di la? A monchè, m pa pran sa nan men w, men ou pa ka fè m fè kòve sa.